sot lakay mwen depi byen lontan m vin nan simityè a. Men m pa ka di w nan ki mwa, nan pa ki mwa, men m gen bèl ti tan m. Men bòs Ili ki te chèf simityè a, ki jere anndan, li te toujou te konn ap ba nou pwoblèm paske li pa t konn vle bagay sa. Men annapre gen moun ki vin pale avè l, gen moun ki di l nou pa fè anyen. Men ki aktivite n ap fè nan simityè a konsa? A mwen m pa pran manti kòmandan, mwen se moman mwen fè anndan. Tankou moun nan gen, moun nan gen nèg ki pa gen, gen nèg ki gen fanm tou wi men gen nèg ki e plezi sa l renmen deyò a tou. Depi l vin a yon 100 goud ban mwen la, m ba l sèvis. Depi kilè w ap fè aktivite sa? M pa konn nan ki mwa men m gen bèl ti moman m ap fè. Ou gen pitit? M gen 2 pitit. Moun ki kote w soti direkteman menm? Dechapèl. Fanm Dechapèl ou ye? Wi. Ok, èske gen lòt moun ki avèk ou nan aktivite sa? Gen lòt medam ki nan aktivite a men mwen m pou kò m ki vini. Men èske nou pa pè piske se espas kote yo antere moun nan simetyè a? Wi, nou te konn pè aparavan men m pa pè ankò. Paske la m dòmi, la m fè manje m, la m fè tout bagay mwen nèt, m pa kache di sa. Men lè w di se nan anndan simetyè a ou fonksyone, kòman w fè pou fonksyone anndan simetyè a? Se sou tonm yo oubyen nou gon kay anndan? Non. Simityè a gen plizyè bagay, gen ti kay, kounye a m pran yon ti kay ki gen pòt, epi m ouvri ti dra atè a. Lè w di ti kay, yon kav? Wi, yon kav ki gen kay sou li. E nan kay la ou menm ou rete oubyen nan tou kav la menm? Non, nan kay la. E pa nan tou a. Nou pa pè, nou pa pè, nou pa wè zonbi, nou pa pè bagay sa yo. Non, nou pa janm wè sa. E sèlman aktivite sa yo nou fè leswa anndan, nou pa gen lòt aktivite nou fè lannwit? Non, epi tou nou pa fonksyone leswa tou. Leswa nou pran lari a, nou pati paske baryè simityè a gon lè pou l fèmen, yon lè pou l ouvri. Nan sa w di a se nan lajounen ke w fè moman an? Wi, nan lajounen nou fè moman. De ki lè? Paske nan nwit gen moun k ap pè, yo p ap vle antre. Èske w konn jwenn anpil moun, anpil moun vin pase moman avèk ou? M konn jwenn wi, konsa tou m konn rete m pa jwenn. Konbyen kòb ou fè pa jou nan simetyè a, nan moman yo? Ah, konn gen de lè gen aktivite, konn gen de lè pa gen aktivite. Konn gen de lè menm manje m pa ka manje tèlman m pa jwenn nèg. Annik lave bagay la met la m pa jwenn anyen. Lè w pale de lave bagay, sa w vle di? Ti bòbòt la. Èske gen lòt medam ki avèk ou nan jan de aktivite sa a? Gen lòt medam wi. Kòman w fè se ou sèlman yo pran? Mwen devèn. Pandan m ap dòmi. Yo pran w? Ok. Alò, ou pa ta renmen kite aktivite sa a? Aktivite a tèlman pa mennen yon bon vi mwen menm m ap kite l. Donk kisa w ta swete leta fè pou ou nan sans sa a? Bon, si leta te ka ede m nan yon ti èd de mwayen m ta lakay mwen. Moun ki bò yo? Dechapèl. Dechapèl. Depi kilè w kite Dechapèl ou vin fè aktivite sa Senmak? M kite l bèl ti moman. Men detanzantan, m konn fè ti kòb mwen, m pote ale bay timoun mwen. O, timoun yo pa Senmak? Non, nan men manman m yo ye andeyò Dechapèl. Men ou menm ki, kòman w santi w e jodi a pou wè yo kenbe w kòm moun ki fè simetyè a tounen, youn nan moun ki fè simetyè a tounen otèl? Wi. Se yon otèl li ye pou ou? Yon bòdèl? Se yon bòdèl, non, yon simityè li ye, men l pa. Apeprè nou konbyen ki nan aktivite sa a? Fanm. Kòman ou ka evalye moun, konbyen moun konsa? Gen lòt medam yo ka bay. Gen lòt medam toujou wi. Apeprè nou konbyen? Konbyen konsa? Nou 3 medam ki stab. Ki stab sa vle di nou dòmi leve, dòmi leve. E gen medam tou ki konn vini tou, ki pa rete. Yo vin tankou la fè ti degaje yo ale apre sa ale ale. Men w toujou jwenn nèg? Wi. Depi gen m jwenn men depi pa gen. A kapòt oubyen san kapòt nou fonksyone? A kapòt wi. Se youn nan mesye sa yo ki konn aktivite avèk ou? Mesye sa yo konn avèk ou tou? Mesye sa yo nan simityè a tou men. Men kisa? Yo konn fè w frape? E fanm ou ye? A yo konn fè w frape tou wi mwen m pa ka di sa. Ok. Ki pwoblèm nou gen a moun k ap fè bagay? Nan sa n ye la a pou se moun k ap fè bagay ki enterese nou? M ap gade sou rezo sosyo yo, m wè nou chita n ap poste non moun, figi moun ke majistra jwenn, ki al nan simityè, ki ap fè bagay. Bon, n ap fè bagay tout jounen epi moun k ap fè bagay kòmsi fè tèt nou pati. So, kisa moun yo k fè k mal la? Poutèt y ap fè bagay la? Gen seri de pwoblèm nou gen pou n jere yo aprè. Wè nan moman n ye la, pèp ayisyen, nou pa ka fokis. Kite ti koze ak Lynn ede nou pou n fokis. Sa yo se divèsyon yo ye. Nou pa gen pwoblèm moun k ap fè bagay. Jovenel pa fè bagay, madan Jovenel pa fè bagay, mwen menm m pa fè bagay. On sèl diferans, m fè bagay a on sèl nèg. M pa konn a konbyen nèg Jovenel fè l. Ban m raple nou pwoblèm nou paske dèfwa n bliye ki pwoblèm nou genyen. Nan moman an, nou gen pwoblèm kidnaping. Gwo jodi dimanch Pak la, ou konn ki pwoblèm nou genyen? Nou gen pwoblèm pastè a ansanm avèk 4 lòt moun ki nan men kidnapè yo. Èske gen negosyasyon k ap fèt nou pa konnen. Nan moman sa n ap rele Magalie Habitant paske nou konnen li s on moun li bon pou sa l s on fanm vanyan menm jan avè m. Se li menm ki gen pouvwa se li yo bay djòb sa se pou l negosye ansanm avèk kidnapè yo. Nan moman sa Magalie Habitant kote w ye kote w ye a la nou bezwen èd ou pou pastè ansanm avèk 4 moun yo. Si w pa ka fè anyen pou nou, pèp ayisyen gen seri de bagay fò nou wè. A mwen ke moun sa yo, yo ka ede moun lòt peyi sèlman. Se dominiken yo sèlman sa te fè nou mal, se dominiken yo sèlman ki te nan pwoblèm. Kounye a la, 5 ayisyen sa yo nan moman sa ki nan men kidnapè a, nou pa ka fè anyen pou li? M te tande yon gran antreprenè ki t ap pale, li te di kidnaping nan depi yo vle kanpe l, yo ka kanpe l, paske yo pa al okenn kote. Se nan Vilaj de Dye yo antre ansanm avèk yo, nou konnen kote yo antre ansanm avè yo. E moun ki t ap mande pou yo detwi vilaj la, m te di yo p ap ka detwi l paske yo gen biznis yo ladan l. Nan moman an la a, n ap mande premye minis Jouthe ki konn pale ansanm avèk tout chèf gang yo, rele yo nan telefòn, di yo ke pèp la ap tann moun sa yo, nou bezwen yo antre lakay yo, jodi dimanch Pak, fanmi yo bezwen yo. Premye minis Jouthe, se ou menm ki gen posiblite pou pale ansanm avèk gang. Babekyou di konsa, se li menm ki te fè masak la. E li di konsa, sa n te wè e tòkèt la chay la dèyè. Nou pa vle chay la rive, paske l pale. Rele l paske yo nou toujou pale nan telefòn rele l di l konsa nou pa vle kretyen vivan ankò tonbe. Ahh m ap pwofite salye tout fanm vanyan tout gason konsekan ki konprann sa k ap pase nan peyi a ki toujou bay bèl kòment anba pòs ti koze ak lin yo. Men gen seri de valpa m ap pran ti tan m dimanch pak la pou m pale avè nou tou. Nou konnen chak moun ki fè yon vye kòmantè, lè m di vye kòmantè a, chak moun diferan, on moun ki fè yon kòmantè ki pa ale nan sans mwen, lè m al gade kiyès li ye, ou konn ki moun m toujou wè yo ye, moun ki pi mal la. On moun pou l rele viv Jovenel, li sipoze kanpe nan yon mi, li apiye, kòmsi l ap di w viv Jovenel! Bagay yo tèlman rèd pou li, grangou a tèlman ap manje anndan tout trip li, Li pa ka kanpe dwat pou l di viv Jovenel. Pandan l ap rele viv pou Jovenel la, l pa janm konn ti pitit Jovlen, pitit Jovlèd nan moman sa y ap, yo, yo, yo nan bèl kote y ap viv nan gran peyi, kote ke pou jis nou mouri, pitit a pitit nou p ap janm rive la. Lè w ap di viv pou yon moun konsa, di m kisa w jwenn ladan l. Kounye a m tande yon moman y ap pale, y ap di opozisyon. Kounye a m konnen yo pral di m opozisyon. Ki definisyon nou bay opozisyon? Opozisyon sinyifi ke w ap fè yon bagay, mwen pa dakò avè l. Se sa k rele opozisyon. Nou pran tout bagay yo mal. Gon lòt bagay ankò k rele politik, o nou p ap fè politik. Politik la, kisa l ye? Depi yon moun ap fè yon bagay, ou opoze avè l, ou ka ouvè bouch ou pou di w opoze avè l, se politik. Mwen m fè politik avèk mari m k anndan kay la chak jou. Paske se pa tout sa l fè m dakò avè l. Bon, m ta renmen di m ap fè politik ansanm avèk moun ki sou pouvwa sa yo, m pa kapab. M ta di paske e pa tout sa l fè l dakò avè l. Paske mwen menm moun sa yo m pa wè yon bagay yo fè m pa dakò avè l. Hope fout se Aristide ki kreye gang mete nan peyi a. E sèl gang Aristide kreye? Ok l kreye gang, e li k kòmanse a gang. Men e li k kòmanse ansanm avèk kreye lopital tou wi, lopital lapè. Se li k kreye yo wi pou m pa site ke sela. Gen lise Guy Malary, gen lise Kara 2. Genyen lòt lise toujou m pa sonje. Se li k kreye yo wi, e sèl gang nan n te ka swiv li te kòmanse fè. Poukisa n pa kontinye avèk sa k bon yo? Ou fè 10 bon bagay, ou fè 3 sa k pa bon. Ok! Ou menm w ap kontinye at least. Tout moun konn fè erè. Ou vini tou, Ou fè 4 sa k pa bon, at least ou ta fè 6 sa k bon. Ban m bilan Jovenel, bann lanmèd. Kidnapping vin pi rèd. Vin di manti. Lavi chè a. Ou konnen m gen moun ki di m y achte yon kodenn pou 450 dola ayisyen. Y achte yon rejim bannann pou 450 dola ayisyen. 450 dola, 450 dola, e 900 dola l bay wi. So si w voye 100 dola ameriken pou yon moun ou konnen l pral manje yon manje l pa kapab non. Epi kounye a pou w jwenn yon ti gwoup moun ap rele viv toujou ap di se opozisyon an. Ok se opozisyon an k ap fè seri de bagay. So why ou menm nou la? Kòmsi pou tout moun parèt pou di opozisyon ap fè bagay, kounye a nou menm nou pa ka fè anyen? Bann lanmèd n ap fout veye moun k ap fè bagay. Kite moun k ap fè bagay an repo. Nou pa gen pwoblèm a moun k ap fè bagay. Nan moman sa la nou gen pwoblèm ansanm avèk Barbecue k sou tout rezo sosyo k ap di men kisa l fè. Nou gen pwoblèm avèk Jout ki se premye chèf gang ki konn pale ansanm avèk tout gang. Nou gen pwoblèm ansanm avèk Jovenel ki pral manyen yon referandòm ke nou pa ba l dwa nan bagay sa yo. Se fout pwoblèm sa n genyen. Fout rete nan pwoblèm nou bann lanmèrd. Sispann kite moun ap vire lòlòj nou avèk bagay ki pa gen okenn enpòtans. Konbyen nou k anba kabann la k ap fout fè bagay? Nou pa gen pwoblèm fè bagay, nou gen pwoblèm mouri grangou, nou fout gen pwoblèm fènwa k tonbe nan yon peyi depi n retire kontra a nan men Dimitri l vin pi mal. Bann fout lanmèd. M pa ka pa rekonesan ansanm avèk moun ki renmen ti koze ak Lin yo. Mèsi pou lanmou nou. Kontinye pataje. Madanm nan nan konba, li pap kanpe konba.